yo, mesye. Boule yo! Menm si vòlè nan dechoukay, n ap boule yo. Si lapolis mande makòy, n ap boule yo. Si lapolis mande makòy, n ap boule yo. Si lapolis mande makòy, Revolisyon! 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 Nou grangou! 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 Dechoukay! Dechoukay la poko fini! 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 Si lapolis mande makòy, n ap boule yo. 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 Si lapolis tounen bandi, n ap boule yo. Si lapolis tounen bandi, n ap boule yo. Si lapolis tounen bandi, n ap boule yo. Gade kò Ariel, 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 retire kò Ariel, gade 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 kò Ariel. Nou ka fè l konsa. Lè nou pa ka voye pitit nou lekòl, lè nou pa ka manje, lè nou pa ka abiye, sa e vyolans yo ye. Yo fè vyolans sou nou, n ap fè vyolans sou yo tou. Jodi a nou nan lari n ap fè lejitim vyolans, paske moun sa yo gen plis pase 200 zan depi y ap detwi peyi sa. Jodi a pèp la nan lari ap fè dechoukay paske yo fè tout vi yo y ap fè vyolans sou nou. Dechoukay! Salye pèp ayisyen an an jeneral, m ap salye dyaspora yo ki ap soufri anpil e ke ki bezwen rantre nan peyi yo e pou plizyè rezon ki pa kapab akoz de ensekirite, kidnaping ki fè ke dyaspora sa yo e pa ka rantre nan peyi yo. E ke n ap di yo kouraj e ke peyi an pa ka ret konsa. Nan batay k ap fèt pou nouvèl Ayiti a yo menm tou fòk yo mete men yo nan pat la e ke pou nou wè kòman nou kapab chanje peyi sa. Jodi an e nou ap fè videyo sa pou nou eksplike rezon ki fè nou te fè silans. Paske nou menm pou kont nou pa kapab fè revolisyon. Fòk se tout pitit peyi a, fòk se chak grenn Ayisyen, chak grenn fanm, chak jenn gason pou ki pran konsyans, pou ki di eta inimen sa, eta e m pa jwenn mo pou m dekri nan sitiyasyon nou menm n ap viv la, ensekirite, kidnaping, e lavi chè, pa gen gaz, on pèp k ap viv e ke ki san sekou, on pèp k ap viv ki pa gen okenn gouvènman. Nou menm nou te fè silans paske a chak fwa ke se fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, ki fè yon mouvman e ke sistèm nan tèlman pwisan, sistèm nan tèlman fò, nèg yo gen pwòp jounalis pa yo, e ke pou ki fè nou pase pou yo di bandi G9 yo bloke tèl bagay, bandi G9 yo bloke gaz. Jounen jodi an yo te di e te bandi G9 ki te bloke gaz, men jodi an tout moun wè aklè e ke pèp la pa ka jwenn gaz. Èske se menm G9 sa ki bloke l? Epi n ap di pèp lan konsa ke silans nou an pa yon silans konplis. Nou pare pou nou swiv chak grenn mouvman k ap fèt pou kapote sistèm nan. Mwen m pa menm pale de jete Ariel Henry. M ap pale pou kapote sistèm. Sistèm peze souse sa. Jodi an, fòk nou leve, fòk nou pran desten nou an men. Fòk nou deside pou nou di non, nou p ap viv konsa. Se pa sèlman fè mouvman, fè manifestasyon e ke poutèt nou pa gen gaz. Fòk nou tou kenbe mobilizasyon sa. Pou nou tou chase politisyen tradisyonèl yo. Fòk nou tou kenbe mouvman sa. Pou nou tou chase boujwa konwonpi, boujwa santi ki kenbe ekonomi peyi sa an otaj. Jan nou toujou di l, se pa tout boujwa yo ki santi, se pa tout boujwa yo ki konwonpi. Men jodi an, fòk nou goumen kont ti gwoup sa k santi, ti gwoup sa k konwonpi yo. Se poutèt sa, nou vle pèp la konnen ke chak grenn mouvman k ap fèt, depi pèp la ap bloke, n ap bloke. Depi pèp la ap dechouke, n ap dechouke. Men nou vle, se nou k pou leve avan. Se nou k pou leve, jan nou renmen di l lan, n ap fè premye pa a. Fè 1, nou menm nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, n ap fè 2. Sonje ke n ap goumen kont yon sistèm ki pwisan, n ap goumen kont yon gouvènman ki konwonpi, ki defakto. Nan premye batay nou t ap mennen kont gouvènman sa, paske kondisyon lavi moun anndan geto yo vin pi mal, menm gouvènman sa atravè Rosemila Petit Frère te voye kòb bay yon gwoup ame e ke pou te fè manifestasyon kont nou, pou ki te di arete Babekyou, arete lòt dirijan ki nan G9. Paske lè w ap goumen kont yon sistèm ki pwisan, ki konwonpi, li menm tou li gen de estrateji ke l ap devlope pou ki anpeche ke nou menm nou mennen batay n ap mennen an. Nou fè videyo sa pou nou di pèp ayisyen, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, disponib e dispoze. E nou pare pou nou fè batay sa ansanm avèk nou. Nou pare pou nou ale jiskobou pou nou delivre peyi sa anba grif sansi boujwa konwonpi melanje avèk politisyen tradisyonèl. Nou pare pou nou libere peyi sa anba grif on ti gwoup moun ki fè nou kwè ke jodi a nou menm nan fòs revolisyonè, nou se de bandi, nou se de teworis k ap teworize popilasyon. Se poutèt sa nou te ret nan silans nou, nou t ap gade pou n wè èske nou t ap kontinye bouche nen nou pou n bwè dlo sansi. Nou te ret nan silans nou, nou t ap gade pou n wè èske n t ap kite ti gwoup politisyen sa yo pran peyi a an otaj jan yo pran l lan. Nou te fè silans, nou t ap founi je nou gade. Èske n t ap kite ekonomi peyi a rete nan men menm ti gwoup moun sa yo? E menm moun sa yo ki asasinen papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines? Se menm gwoup moun sa yo ki pou enterè pèsonèl yo, pa pou enterè peyi a, ki detwi karaktè prezidan Jovenel Moïse e yo asasinen l pou yo ka gen kontinye gen privilèj ekonomik yo. Jodi a moman an rive e ke pou nou menm pèp ayisyen, pou nou pran desten nou an men. Nou menm nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou di sa deja. N ap sipòte tout mouvman pèp la ap fè. Pèp la ap bloke, n ap bloke. Pèp la ap dechouke, n ap dechouke, paske nou menm, nou se pitit geto, nou se pitit pèp la, e n ap mache avèk pèp la, paske vwa pèp la se vwa Bondye. Men, nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou p ap vin fè okenn politisyen tradisyonèl kado. Se poutèt sa, nou vle se pèp la pou ki pran lari, se pèp la k ap revandike, se revandikasyon pèp la nou menm n ap swiv. Paske nou viktim twòp anba men politisyen tradisyonèl sa yo, nou viktim twòp anba boujwa santi, boujwa kowonpi sa yo. Gade nèg ki t ap kritike Jovenel Moïse yo. Jodi a e yo k nan pouvwa la. Jodi a yo menm ki nan pouvwa, epi di m kisa yo fè pou katye popilè yo. E n ap tou pwofite pou n lanse mesaj sa. E n ap di Rosemila Petit Frère, nan kondisyon grangou sa pèp la ye a, pa voye kòb bay gwoup ame pou fè atake lòt gwoup ame. Paske jodi a, fòk nou tout fon sèl nan tout geto yo. E m ap pwofite lanse mesaj sa bay tout mesye ki gen zam nan men yo nan peyi a. Jodi a, ann sispann goumen antre nou, ann met tèt nou ansanm e ke pou n goumen kont sistèm sa. Paske se sistèm sa k met zam yo, epi se sistèm sa k fè nou youn ap tiye lòt jodi a. Ankò yon fwa nou fè videyo sa, nou vle pèp ayisyen an konnen ke fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou pare, nou antre nan mobilizasyon e ke batay la demare. Men se avèk pèp ayisyen an n ap fè goumen. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier Barbecue, m t ap pale nan non fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Vyolans yo ye, yo fè vyolans sou nou, n ap fè vyolans sou yo tou. Jodi a nou nan lari n ap fè lejitim vyolans, paske moun sa yo gen plis pase 200 zan depi y ap detwi peyi sa. Jodi a pèp la nan lari n ap fè dechoukay, paske yo fè tout vi yo, y ap fè vyolans sou nou. Dechoukay! N ap salye tout oditè, oditris e radyo Zenith FM. N ap salye pèp ayisyen an jeneral, n ap salye dyaspora yo e ki ap soufri paske yo pa ka antre nan peyi yo akoz ke gen kidnaping, gen ensekirite. N ap salye pèp ayisyen an jodi a k ap viv nan yon mizè ekstrèm kote ke nou pa gen manje, nou pa gen dlo, nou pa gen lopital e pèp la depouvi de tout bagay nèt, de tout sèvis de baz yo. Nou pa gen youn ladan yo. Jodi a nou menm kòm jenn gason ki sòti nan katye popilè yo, nou pa ta ka rete ensansib pa rapò avèk revandikasyon pèp sa jodi a k ap rele anmwey pou lavi chè, k ap rele anmwey pou ensekirite. Jodi a kontrèman avèk sa moun konn ap fè, ap fè manti, fè kwè nou pa vle pèp la pran lari, e nou vle peyi a konnen, nou vle lemond antye konnen, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, e chofe n ap chofe. Jodi a nou met pye nou atè pou n moutre moun yo ke nou akonpaye pèp la, nou pran lari a pèp la. E n ap pwofite de mikwo radyo Zenith FM pou nou denonse lapolis nasyonal k ap fè vyolans sistematik sou moun nan katye popilè yo. Pa egzanp, maten an nan Simon Pele, yo tiye yon jenn gason paske l t ap boule kawotchou. Nou menm lè n ap pale, n pa fè manti, jenn gason an t ap boule kawotchou, li pa t gen zam nan men l, li t ap boule kawotchou paske l grangou. Fòk polisye yo konnen mwen menm Jimmy Cherizier m te fè 14 an nan mitan nou. Jodi a nou pa ka afiche yon atitid makout, nou pa ka afiche yon atitid asasen kote n ap tiye moun nan katye popilè yo sou pretèks se bandi, se gang nou ye. E nou konnen trè byen vrè gang yo, vrè bandi yo, e yo ka kostim yo. Vrè gang yo, vrè bandi yo, se 5 pousan siwo libanè ki kenbe pèp sa an otaj, k ap fè vyolans sou nou depi 1804. Yo fè vyolans sou nou lè yo asasine papa nasyon ki se Jean Jacques Dessalines. Yo fè vyolans sou nou lè yo asasine Chalmay Peralt. Yo fè vyolans sou nou lè yo bay Jean Bertrand Aristide koudeta an 2004. Yo fè vyolans sou nou lè yo tiye prezidan Jovenel Moïse 7 jiyè 2021. Jodi a kit ou te phtk, kit ou te Lavalas, kit ou te nèg Bèlè, ou te nèg Bwouklin, e pou tout pèp ayisyen an nèt an jeneral. E pou tout pèp ayisyen an jeneral, e pou nou met pye nou atè, Jodi a, non sèlman fò n jete Ariel Henry, Ariel Henry oblije ale, paske Ariel Henry p ap regle anyen serye, men fò nou tou kapote sistèm nan. Paske nèg yo ap fè vyolans ekonomik sou nou. Lè siwo libanè yo achte yon sak diri pou 3 dola ameriken, yo vin vann nou l pou 60 dola ameriken, sa se vyolans li ye. Jodi a nou menm antanke jounalis ki la, nèg ki gen mikwo nan men yo, sispann sòt pèp la. Sa k gen la, manifestasyon pasifik p ap rezoud li. Nèg yo fè vyolans ekonomik sou nou, nou menm n ap fè vyolans sou yo. Jan nou abitye di l, n ap pratike yon bagay ki rele lejitim vyolans. Lejitim vyolans se paske w kenbe m nan mizè, ou pa ban m dlo pou m bwè, ou pa ban m lekòl pou m ale, ou pa ban m lekòl pwofesyonèl, ou pa ban m inivèsite, m pa ka voye pitit mwen lekòl, jenn fanm a jenn gason ap viv nan mizè. Sa se vyolans ou fè sou nou. Jodi a n ap retounen vyolans lan ba yo jiskaske yo menm yo chwazi e ke pou yo di konsa ke peyi a pa ka kontinye konsa, an nou tout met tèt nou ansanm, ann fè yon lòt Ayiti. Se poutèt sa nou met pye nou atè avèk pèp la e n ap mande Polis Nasyonal Dayiti evite fè vyolans sou nou, paske plis w ap fè vyolans sou nou e plis w ap fè nou pi vyolan. Sonje nou menm, e pa nou k ret Laboul, e pa nou k ret Gwo Basen, e nou k nan katye popilè yo. Revandikasyon sa yo ki jodi a y ap bon pou Polis Nasyonal Dayiti, paske n ap mande yon lòt Ayiti. Nan lòt Ayiti a, polis la ap gon bon asirans, polis la ap gon bon jan kay pou l rete, madanm li ak pitit li ap ka viv de fason desan. E pou polisye yo konnen yo sot nan sen pèp la pou yo sispann fè vyolans. Parèt sou wout ayewopò a la, nou bezwen konnen èske wout ayewopò a se la pèp la ye. Paske nou wè se la lapolis met tout cha ap pwoteje biznis gran nèg. Pandansetan, Matisan gen 5 depatman k bloke moun pa ka pase. Kwadèboukè moun pa ka pase. Kòm n ap mande lapè, n ap mande pou tout moun rejwenn nou. Jodi a nou swete lapolis la resezi l. Paske nou menm nou nan lari a, nou pa konn kilè n ap nou pa konn kilè n ap antre. E DDN li ye deyò deyò nèt.